Bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl, bon nouvèl. M salye nou fanatik mwen yo, tout fanatik santi bon m yo, m salye nou. Pa bliye jodi an se 10 jiyè 2026. Anvan m di sa m pral di nou an, pa bliye m ap toujou raple nou ke vandredi, samdi, dimanch, 3 jou sa yo mwen pa travay. Si yon moun ekri m wè m pa reponn ou nan jou sa yo, m pa responsab, paske m tou di nou ke m pa travay nan jou sa yo. E pa bliye depi l fè 6 è nan aprèmidi, mwen fèmen. E m konnen gen anpil moun la ki toujou ap swiv mwen byen lontan, ki toujou tande lè m ap pale. M panse chak moun ki pral tande odyo sa ki pral sou YouTube pral kapab di wi, pral kapab di wi ke mwen te di sa. Mwen te di nou ke, mwen te toujou di nou rete pozitif avèk pasyans pou kesyon renouvle a. M te toujou di nou sa, m te toujou di nou sa. Mwen m son nèg m pa renmen toujou ap fè videyo, fè videyo. Depi m di yon moun rete pozitif, ret tann, ap gon bagay kanmenm ki pou fèt. Èske nou konprann? Ap gon bagay kanmenm ki pou fèt, m te toujou di nou sa. E m toujou felisite nou tou paske nou toujou ap tann mwen vre, m toujou wè n ap ekri m sou WhatsApp mwen, nou toujou ap ekri m frè se sa t tonbe, sa t tonbe, kòman bagay pwogram, m toujou wè n ap ekri m, sa toujou bon paske nou moutre m ke n ap ret tann. Ebyen, e pa bliye m te di nou ankò, depoze toujou a sa nou ka jwenn yo. M pa t di nou sa? Wi. N ap di m nan kòmantè la wi ou te di sa. M te di nou depoze ak sa nou ka jwenn yo, men pa depoze dokiman avèk fo dokiman. Toujou fè dokiman nou byen orijinal, depoze dokiman nou pou nou pa gen pwoblèm avèk imigrasyon. M te toujou di nou sa. Ebyen, finalman, gon bagay ki pral siyen la. Se yon fòm y ap fè pou yo pa di nou y ap ba nou kanè a konsa, paske l ap yon wont pou yo. Ou konprann? Li t ap yon wont pou yo, y ap fè yon fòm la. Yo pral kite moun yo renouvle kanè a avèk deklarasyon Houlana, men yo di y ap ba w siyen yon kontra pou 3 mwa pou kapab pote kontra travay la ale. Sa se yon fòm nèg yo ap fè. Pou yo leve wont lan, y ap fè yon fòm pou yo fè sa. Menm si yo ta rive fè l vre, fè nou siyen kontra, nou p ap jwenn kontra nou pot ale vre, e n ap siyen kontra vre pou yo ka ba nou kanè a. Ok? Pou yo ka ba nou kanè a, n ap oblije siyen kontra a vre. Men ki p ap respekte. Men se yon fason nèg yo ap fè, yo pa ni fè l voup konsa, men y ap kreye yon fason kanmenm. Sa vle di, m te toujou di nou ret tann. Sa vle di, jan m ap toujou di nou, tout moun ki gen pou renouvle, depoze kanè w, fè deklarasyon Houlana w, fè buena conducta w dja, depoze kanè w. M te toujou di nou sa, e nou wè sa fèt. E m se yon nèg mwen menm, tout moun k ap swiv mwen lontan, m konnen gen moun ki pral di wi frè Iso se yon nèg konsa w ye. Tout moun k ap swiv mwen lontan, m poko janm di nou yon bagay sou TikTok la. Pou sa pa rive fèt jan m te di nou an. Paske m te di nou, ret tann, fòk gon bagay gen pou fèt. E m te di nou depoze toujou. Kounye a tout moun ki gen tan depoze yo, ou menm tou ki poko depoze, degaje w pou depoze. Yo di tout moun ki gen tan depoze yo pral ba yo kanè yo. Avèk deklarasyon, yo pral ba yo l. Sa vle di, menm si yo pa fè l demen, pa fè l aprè demen, men y ap fè l kanmenm. Sa vle di ou menm ki gen pou depoze, depoze. E Dieu soit loué, m poko janm ba nou yon manti sou TikTok, ni sou YouTube. M poko janm ba nou yon manti. Sa vle di, pita m ap live, pita m ap live a 8 è sou TikTok, vini nan live la, pou nou ka pran plis detay, m ka ba nou plis enfòmasyon de sa. Ok? Sa vle di ou menm ki potko depoze kanè a, depoze l. Fè deklarasyon Houlada w, fè buena conducta w, depoze l. Ou vle voye ban m fè tout pou ou, m ap fè l pou ou. Ou gen deklarasyon, ou gen buena conducta w vle m depoze pou ou, voye l ban mwen m ap depoze pou ou. Ok? Ekri m sou WhatsApp mwen, epi n ap pale. Epi, ekri m sou WhatsApp mwen, nou gen deja 849 850 81 11. Ok? Bondye beni nou.